E mentenan, lòt faz lan, se pral kòman kounye a la pou sòti de chema sa a. Kòm mwen te di nou tou ke gen de lè ou bezwen yon terapi. Ou bezwen yon ti terapi, menm si l pa yon long terapi, men yon ti terapi a kout tèm pou ki ba w de pis an jeneral. Mwen menm mwen di nou ankò tou sa m ap fè la a pa ka ranplase yon terapi. Men li kapab ba ou de pis pou al ale pi lwen. Li kapab ba ou de pis pou ede w. Moun ap kanpe sou ray tren, wi. Wi, ou konprann? E, donk se sa ki fè ke mwen di nou, li trè enpòtan pou nou fè travay sa a. Men, m ap fè yon videyo espesyalman pou m pale nou de kòman pou kòmanse soti tèt ou. Men, m vle ke ou vrèman pran le tan pou kapab pase faz sa a. Mwen sonje mwen te di nou ke yonn nan don't se te rete pou kò nou, pou nou te kapab fè jan de travay sa a, pou nou pa te gen yon distraksyon, yon lòt relasyon. M te jwenn kesyon, moun ki te di konsa ke, o, poukisa pou moun nan pa al chèche yon lòt lanmou, kisa ki genyen de mal nan sa ke yon moun kite yon moun, apre sa ou tou gon lòt moun, e èske ou pa ka fè travay sa pandan ke ou gen yon lòt moun? Bon, m pa konnen, m pa konnen, m pa ka absoliman di ke ou pa ka fè l pandan ke ou gen yon lòt moun, men ou gen plis chans pou ou pa ka fè l. Paske nouvèl relasyon se toujou yon faz de, gen yon faz eforik ladan l. Yon faz, kòman mwen ta di sa, ou wè kote ke ou wè tout an woz, ou wè tout byen, paske chak moun ap eseye vann tèt yo sou leur meilleur jour. Donk, li pral toujou efektivman yon faz d'excitement, yon faz de haha, yon faz eforik, kote ke ou wè chak moun wè lòt lan sou les meilleurs, avèk les meilleures lentilles que possible. E mwen pandan faz sa a ke w ap genyen avèk nouvèl relasyon an, ou pa pral gen tan kounye a la pou al fokis sou ale anndan w. Okontrè, ou pral wè tout est rose. Ou pral di, oh, men ni, it's ok, mwen wè se nak lan ki pa te bon. Wi, efektivman, ke se tout moun konnen ke nak lan te abizif, relasyon l avèk ou te toksik, li te abize w sikolojikman, emosyonèlman, vèbalman, petèt menm most of the time oubyen pafwa fizikman, paske gen anpil abi fizik tou. M di nou ke moun narcissistic konn gen de kolè terib, yo konn tou an menm tan tou vin vyolan fizikman, ok? So, sa pa vle di ke tout narcissistic vyolan, ni tout vyolan se narcissistic, men gen yon grand korelasyon antre yon moun ki vyolan e an menm tan tou ki se yon narcissiste. Donk, sa vle di ke lè w nan nouvèl relasyon sa a ki ba w faz de, ki ba w faz eforik sa a, kounye a la se les belles choses sèlman w wè, men ou pa pral pran tan vrèman a se moman la pou w pral nan fokis sou ou, pou w pral fè tout deep diving, tout self exploration, pou w kapab al konnen de bagay sou tèt ou, pou w al konprann yo, pou w al kounye a la eseye depase yo, pou w kapab reprann lavi w back. Paske vrè purpose pou vini ale fè no contact avèk narcissiste lan, se reprann lavi w back. Se oubyen se menm improve lavi w, se menm amelyore vi w, paske kounye a la, ou gon pakèt bagay ke w pral vin aprann sou tèt ou, ki pral pèmèt ou ka set, sa yo rele set boundaries, sa vle di ke ou pral kapab poze de limit ou, ou pral kapab evalye pou w konnen kisa ke w vle nan vi w, ki tip de relasyon ou vle, e ki tip de relasyon ke w pa vle, kisa ke w ap chèche nan yon patnè, kisa ke ki se yon yon deal breaker pou ou? Kisa ke depi ou wè li nan yon moun, swa ou p ap rantre nan relasyon an avèk li, oubyen w ap kite relasyon an. Sa vle di ke tout travay sa yo, si w gen efori yon lòt, yon nouvèl relasyon, ou pa pral gen tan pou fè sa yo vrèman. Ou konprann? E kòm mwen di nou ankò tou, lè w soti de yon relasyon avèk yon narsisis, li pi fasil pou al retwouve w avèk yon lòt narc. E kounya la, imagine toi kounya la ke ou retwouve w avèk yon lòt narc ki fin ba w faz love bombing, kote ke li t ap ba w tout faz efori premye fwa ke ou wè tankou premye narsisis lan. Kounya la, ou pral vin retwouve w ankò nan yon lòt sitiyasyon kote ke se mete absè sou klou. Konprann? Kote ke kounya la, woy, ou genyen pou w deal avèk nouvo moun sa, pou w ap adapte w a li, pou w ap ajiste w, pou w ap wè kounya la, kòman ke ou pral. Anyway, it's too much. Sa fè m di nou, ekspè yo di konsa ke li ta mye ke nan omwen 1 an. Bon, mwen menm, kòm mwen menm, mwen pa renmen ap mete kòmsi dat sou bagay ki mande travay emosyonèl, ki mande bagay konsa. Men m panse ke li vrèman rezonab ke ou pran yon ti tan sa a vrèman pou w ta kapab al fè ti eksplorasyon an, pou w al retwouve tèt ou. Paske m di nou ankò ke w ap pèdi tèt ou nan relasyon avèk yon narcissiste. Ke se de pa fason ke li t ap drive ou crazy nan relasyon an, atravè tout envalidasyon, atravè tout imilyasyon, atravè tout abi, physical abuse, atravè tout chantaj, manipilasyon. Paske m di nou ankò, relasyon avèk narcissiste pa janm yon relasyon kòmsi ki nòmal, ki sèn. Li toujou disfonksyonèl. E m sonje mwen te fè yon videyo kote ke m te evoke tout pwen yo. Al fè yon retounen gade, petèt m pa konn si se videyo nimewo 5 lan, oubyen m pa konnen, men n ap wè kote ke m te montre nou men rezon k ap fè ke yon relasyon avèk yon narcissiste p ap janm yon relasyon ki nòmal. Donk sa vle di ke ou pral, li reyèlman enpòtan ke ou pran ti tan sa a pou fè yon ti travay sou tèt ou. Pa gen moun ki di konsa ke ou pral achieve best of yourself, paske se yon pwosesis li ye, se pa yon sprint, se yon maraton. Sa vle di ke se yon èv de tous les jours ke l pral ye, pou w ap veye sou ou, pou w ap sonje ke men sa w vle, men kisa w pa vle. Se vre ke bagay yo pa kòmsi white or black, gen gray area, men an menm tan tou, toujou mete devan w, èske ou vle viv, èske ou vle eksperimante byennèt holistik, byennèt mantal, byennèt fizik, byennèt emosyonèl, èske se yon bagay ke w anvi eksperimante oubyen ou vle rete nan sèk de relasyon toksik aprè relasyon toksik? It's up to you, eh? It's very up to you. Men mwen menm sèl sa mwen ka di nou, li worth it, li very worth it, li peyan, li gratifyan lè ke ou fè travay sa a sou tèt ou e ke kounye a ou reprann lavi w back, ou kanpe sou de pye w, ou stabilize w ankò, ou restabilize w oubyen ou vin stabilize w. Kote ke ou pa pral kite moun vin manipile w, ou pa pral kite moun kounye a la vin pran w nan trick, vin fè jeu psikolojik sou ou, pou ap fè w monte desann, ou pa pral tounen yon doormat, kòmsi yon machpye pou moun nan vin itilize ou kòm yon supply pou li, pou own bezwen li. Men kote ke kounye a la, ou pral ou menm, ou ka chwazi, ou ka chwazi nan ki relasyon ke w vle kreye, nan ki relasyon ke w vle rantre, ak ki moun ke ou vle ye e ak ki moun ke ou deside pap ye. Ou konprann lè sa, ou gen kontwòl over lavi w, ou kapab mete boundaries, ou kapab mete limit, ou ka mete prensip ou an plas pou ke ou pwoteje tèt ou, pou ou pa tounen yon ti jwèt nan men narsisik. Ou oubyen nan men moun ki toksik. Bon, ok, e mezanmi wo, se kounye a m wè m ap fè long metraj wi, alò ke m pa vle fè sa non. Bon, moun m yo, m ale a yon pwochèn fwa.